Mesdames et messieurs, salut, salut, salut. Jodi a ankò m pote yon bèl ti videyo pou nou. Nan videyo sa m pral pale nou de enpòtans fòmasyon pwofesyonèl la. E avan n kòmanse m ap envite nou pou n abòne ak chanèl la, pataje li avèk zanmi w. Konsa wa ede zanmi sa oubyen frè, kouzen zanmi sa deside pou avni li. Avan m kòmanse m ap di nou, mwen menm tou lè m t ap grandi an Ayiti, m te pase nan bagay sa a, kote yo te fè w konprann fòmasyon pwofesyonèl, fòmasyon teknik, m ta kapab di, li te rezève pou moun ki pa gen mwayen oubyen pou moun ki pa te ka kontinye lekòl, yo lage w nan lekòl pwofesyonèl, epi se te konsa yo te wè fòmasyon pwofesyonèl, ki vin rann tou anpil jèn, mwen menm mwen te fè pati ladan l, te vin pa genyen metye. Apati de twazyèm segond reto filo, ou ta dwe sipoze genyen metye nan men w. Men yo pa t kanalize nou vè jan de bagay sa yo, ki vin koz, ki vin fè tou peyi a an reta. Ki vin ankò lakòz ke nou kapab gen 20 konbyen tan, 30 konbyen tan, nou poko menm gen yon metye, poutan nou toujou lekòl. Mwen menm m vin aprann sa trè ta, men yo toujou di li pa janm twò ta pou yon moun byen fè yon bagay oubyen pou nou aprann. E se nan sousi sa pou m ede ou menm jèn pou pa fè menm erè ke paran nou yo te fè e pou nou pa tonbe nan menm pyèj la, mwen vin pale nou de enpòtans fòmasyon teknik, enpòtans fòmasyon pwofesyonèl kapab genyen e enpak li kapab genyen, m ta kapab di w ankò, nan vi w, nan avni w, nan karyè pwofesyonèl ou. Fòmasyon pwofesyonèl se kle devlòpman yon peyi. Fòmasyon pwofesyonèl gen anpil, anpil, anpil benefis li kapab pote pou ou nan vi w, nan karyè ou, ke w te toujou reve a. Yon bon fòmasyon pwofesyonèl kapab ouvri pòt sa a pi gran pou ou. Fòmasyon pwofesyonèl se yonn nan pi gwo desizyon ke ou te kapab fè pandan ke ou nan twazyèm, ou nan segond, ou reto filo, e si w deja pase etap sa yo a, si w poko gen mwayen pou al nan inivèsite oubyen kolèj, ou kapab toujou al aprann yon metye teknik. Wa sezi wè kijan bagay sa ka ouvri pòt pou ou pou w avanse nan vi sa. Jodi a nan mond ekonomi sa a, fòmasyon pwofesyonèl jwe yon gran wòl. Nan tout gran peyi, yo ba sa yon gran enpòtans. Se sa k fè tout gran peyi sa yo a gen anpil fòmasyon, gen anpil teknik, gen anpil lekòl teknik yo kreye pou devlòpman peyi sa a. Ann gade kèk benefis fòmasyon pwofesyonèl kapab pote pou ou. Nou p ap long, men w a gon ti ide kouman fòmasyon pwofesyonèl kapab ede w ba vi w yon lòt direksyon. Ou pa bezwen tann se lè w gen anpil lajan, ou pa bezwen tann, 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 tann pou w antre nan inivèsite. E m ap pale w la a mwen menm, se sa m te fè. Se nan lekòl teknik mwen te rive ale e mwen te kòmanse byen ta paske m pa t konnen tou. E m pa t gen posibilite a, men lè m vin konnen sa, m vin gen posibilite pou m te rantre nan lekòl teknik. Se sa ke m te fè. Epi apati de lekòl teknik sa a, mwen vin devlope tout potansyalite m. Premye bagay yon lekòl teknik ka fè pou ou, li pèmèt ou espesyalize nan yon espesyal, m ta kapab rele training, ke ou renmen. Se la ou kapab debite nan yon bagay ke ou te toujou reve oubyen ou pa t reve, men ou vin jwenn li anndan lekòl fòmasyon pwofesyonèl la, ou di ba ou al eseye oubyen yo ka konseye w. Epi se la ou pral gade ou gon potansyalite enòm pou jan de travay sa a, pou jan de skills sa, training sa. E depi lè w nan lekòl sa a tou, lekòl training sa a, direksyon an, lekòl la, pwofesè yo ap gen je sou ou. Paske fason w manevre, fason w konprann, fason w gentan adapte w, yo gentan wè w sou mache travay la tankou yon eleman ki pral ede field sa, metye sa vanse avèk yon deksterite tèl ki kapab, yo kapab kòmanse menm konseye w, dirije w vè sektè sa. Depi anndan fòmasyon lekòl pwofesyonèl sa a, ou kòmanse kapab spesyalize w nan spesifisite sa a. Dezyèm bagay fòmasyon pwofesyonèl fè pou ou, li ka fè w jwenn meyè fason pou jwenn meyè djòb la. Li kapab ba w posibilite pou jwenn pi bon djòb opòtinite a ke yon lòt moun ki poko genyen. Pa bliye, lè w sot nan yon lekòl teknik, ou deja gen training, ou deja gen kapasite, ou menm se kòmsi se manyèl la ou deja fè, konparativman avèk yon moun ki soti nan kolèj, nan inivèsite avèk menm tit la ke ou sot aprann nan lekòl teknik. Gen travay k ap pran moun ki sot nan inivèsite a avan, si travay sa a gen rapò avèk, m ta kapab di, kòl nan kou, moute desann, elatriye. Men gen travay tou se teknik lan. Gen travay m ta kapab di inivèsite a se pwotokòl la gen de yo k ap chèche. Men gen travay se manyèl la, se teknik la, se konesans la y ap chache menm kote a. Sa vle di, dezyèm eleman sa a se meyè opòtinite de travay. Yon fòmasyon teknik kapab ede w devlope anpil, anpil. Meyè djòb opòtinite, fòmasyon teknik kapab ba ou sa. Se trè trè enpòtan. Twazyèm bagay fòmasyon pwofesyonèl ka fè pou ou, se pèmèt ou genyen plis lajan. Yon moun yo te anplwaye pa egzanp pou 50 goud, ou menm ki gentan vini avèk teknik ke ou deja gen sètifika ou oubyen diplòm ou nan men ou, li kapab double, li kapab vin triple, ou pral fè menm travay la, men pa bliye ou rantre avèk eksperyans la tou nan ou, paske ou soti nan yon lekòl teknik. E pandan ou soti nan yon lekòl teknik, sa pa vle di ou pa ka kontinye etid ou. Pa bliye lekòl teknik lan se yon kòmansman ou fè li ye pou ou. Menm jan genyen moun tou, lekòl teknik lan kapab tèlman ba yo mwayen pou yo viv ak fanmi yo, yo pa enkyete tèt yo ankò pou yo kontinye etid, lòt etid. Yo jis rete nan sa a epi yo fè vi yo. Paske yo gen ase lajan ki kapab ede tèt yo, ki kapab ede yo nouri fanmi yo. Men pa egzanp, si w te toujou reve pou gen yon degre inivèsite, ou kapab toujou kontinye. Men, sa m ap fè w konprann nan se ke lekòl pwofesyonèl la kapab se pi bon mwayen pou kòmanse avni w, pou kòmanse yon kote avèk meyè training nan, avèk meyè opòtinite a, avèk yon sòt de pèman ki kapab menm ede w gen yon vi nòmal, ki kapab menm peye, ede w peye inivèsite w. Fòmasyon pwofesyonèl, gen anpil konpayi, se moun sa yo ke y ap chèche. Fòmasyon pwofesyonèl, pa bliye ankò, se yon bagay ki trè, trè, trè enpòtan. Sitou si ou menm ou deja gen yon ide fikse sou yon bagay ke w renmen. Se pou sa m toujou ap ankouraje w antanke jèn, kenpòt moun k ap tande m la a tou, aprann yon metye. Yon metye kapab louvri pòt pou ou san ke ou pa t ap atann. Se pa di m di, ou ou pa dwe al nan kolèj, ke ou pa dwe al nan inivèsite. M senpleman di ou kapab kòmanse yon kote. Kapab dirije ou vè la fòmasyon pwofesyonèl. E se yon mank a ganye ke n genyen lakay. Apati de twazyèm, m ta kapab di menm katriyèm segondè, yo te kapab kòmanse dirije nou vè yon metye manyèl. Malerezman, se pa le ka. Men, kòm ou konnen sa kounye a, ou ka sot lekòl maten, w al nan lekòl teknik aprè midi. Oubyen w al nan lekòl teknik aprè midi, w al lekòl maten, oubyen lekòl maten, w al nan lekòl teknik aprè midi. Jan, kèlkanswa jan sa ta ka ye a, chèche aprann yon metye teknik ou p ap regrèt. E lòt posibilite, m ta kapab di lòt bagay fòmasyon teknik ka fè pou ou, li pèmèt ou devlope, li pèmèt ou grandi pwofesyonèlman, pèsonèlman antanke moun, li ka pèmèt ou grandi. Lè m di pwofesyonèlman, sa enkli ekonomikman. Fòmasyon pwofesyonèl kapab chanje lavi w. Jodi a ankò, nan ti bout videyo sa a, si w t ap reflechi, si w potko konnen kisa w te dwe fè, si w potko konnen kijan m ta kapab di manye, manyen lavi a pou w kapab kòmanse yon kote, kote w pa bezwen anpil lajan pou kòmanse. Yo toujou konn di lakay nou, mwen m se pitit sòyèt, ou se pitit, non. Sa pa vle di paske w pitit sòyèt ou pa ka kòmanse, ou pa ka vin gran. Fò w kòmanse tou piti. Mete sa nan tèt ou. Ou dwe kòmanse tou piti, lavi a se yon eskalye. Se mach pa mach ou monte sa. Se pa paske kanmarad ou, menm kote l fini an, l al nan inivèsite pafwa, se jis pou fè moun wè. Pafwa se paran l ki fòse l. Pafwa se paran l ap eseye akomode. Pandan ke se paran ki ta sipoze ap akomode w pou konnen kisa w renmen, kisa w vle. Mwen konseye w, mwen konseye w al nan lekòl teknik. Si w sot lekòl nan maten, pa pèdi tan nan aprè midi, rantre yon kote, pran yon metye 10 mwa, 12 mwa, 2 zan menm, wa ban m nouvèl yon jou, ke wa di gen yon moun ki te motive w, ki te konseye w, ki te ede w medite sou sa pou te chanje lavi w. Pa di yo, m ta kapab di, kèlkanswa rezon an, bay tèt ou li pou w aprann yon metye teknik pou w kòmanse. Si posiblite a pou ou, ou gen posiblite a, pa ou gen posiblite a ou tou ale nan inivèsite, se chans ou, se volonte w, bòn chans, kontinye. Si w pa gen posibilite a tou, sa w ka genyen an, genyen l. Pa bliye, pa janm mete nan tèt ou fòmasyon pwofesyonèl enferyè a inivèsite. Pa janm mete nan tèt ou ke fòmasyon pwofesyonèl enferyè a kolèj. Yo chak gen wòl yo. E gen kote w rive, yo bay fòmasyon pwofesyonèl la plis valè, sitou si w devlope l, sitou si w gen yon deksterite, si w gen, si w travay li, ou vin fè l tounen ou menm, kòmsi metye a nan ou. Li pral pèmèt ou grandi pèsonèlman, ekonomikman, li kapab pèmèt ou devlope dans le monde entier. Tout gran peyi endistriyalize yo, se fòmasyon pwofesyonèl ki devlope peyi sa yo a. M ap envite w, yon lòt fwa ankò, degaje w al aprann yon metye pwofesyonèl. Ou kapab menm kanpe etid inivèsite w, paske si w ta pral fè yon etid katran, epi w gentan gen 25, 26 an, ou kapab kanpe, ou pran yon metye pou 12 mwa, ou pran yon metye pou 2 zan, apre w al travay, apre sa ou tounen lekòl, ou tounen al kontinye etid ou. Lè sa ou pral endepandan ekonomikman, ou gen yon metye nan men w ki pèmèt ou viv. M ap pale avèk ou la de eksperyans. Se te Motivasyon Plis, yon lòt fwa ankò ki te pote bèl ti emisyon sa pou ou, m ta kapab di bèl ti videyo sa pou ede w chanje lavi w mantalman epi pou kapab kòmanse yon kote epi gade devan, pa bliye konesans se richès. Bye bye, à la prochaine!